wè de kisa nèg yo ap pale la jodi a vandredi 10 jiyè 2022. Nèg yo ap pale de kiyès ki pral prezidan oubyen prezidan pwovizwa lan yon peyi kote prensip fondamantal yo pa respekte, kote m ta ka di w ti bagay primòdyal yo, sa nou rele swen de sante yo pa menm genyen l nan peyi a. Alòs n ap mande èske nou gon vizyon kòm pèp? On pèp depi 1804 nou endepandan, nou pa janm gen moun ki gen vizyon, ki wè ke se pa vrèman politik ki pou fè on peyi devlope. La a, atè a la a, lopital jeneral, menm kabann, kabann wi mwen di w, moun yo pa genyen pou yo kouche. M pa menm pale w de operasyon. On nèg kounye a la a, ou bezwen fè on operasyon lopital jeneral, w ap bat avèk pwòp tèt ou. Alòs nou gen gouvènman, oubyen swadizan n ta gen prezidan, premye bagay pou nèg sa yo fè, oubyen pou yo te fè, se pou yo konnen, nan lan 2022, nou pa, e pa sa a n ta sipoze genyen kòm lopital. Se kòmsi m ta ka di w nou gen yon bwat, epi nou boure bwat la, yon bèl bwat, ou konprann, ki gen yon bèl fi ladan, epi nou boure l avèk yon pakèt fatra. Alòs kounye a la, pou yon nèg serye nan peyi an, se de bagay sa yo n ap pale, kiyès k ap vin prezidan, oubyen kiyès k ap vin prezidan pwovizwa. Nou pa wè sa prezidan sa yo fè peyi an. Alòs nou menm antanke pèp, nou just wè kounye a la yo zonbifye nou. Zonbifye nou pou kisa? Paske se sa nou vle. Antanke nasyon, nou gen yon pakèt pwofesyonèl, entèlektyèl nan peyi an ki ta sipoze leve, ki ta sipoze ap pale de bagay sa yo ki pa akseptab ankò an 2022. Kòman pou yon nèg kounye a la a w ap pale de yon medya, tout medya nan kapital oubyen medya online, se yon sèl bagay y ap chache, y ap chache fè bòz, epi sitiyasyon ki alarmant yo, nou pa vle pale de yo. Men lopital jeneral la, m ap moutre nou, gen de moun la a ki pa konn kòman y ap ka fè yon operasyon. Materyèl mwen atè a la. Men, wè li, m te la, m te opere la madi si Dye ve. Bon, men tout bagay la, men tout, men deblozay pete la, bon, m pa konn pou kilè. Men, e pandan bagay la la, pandan jounen an, pa gen doktè ki pase la? Pa gen doktè ki pase la menm. Doktè pa pase la. Men kisa w espere ki ka fèt pou n ta sove lopital la? Men pou lopital la ta sove la, se yon antant pou ta gen avèk grenn doktè sa yo kidnape a, pou yo ta libere l. E mesye yo di w tout tan yo pa libere grenn doktè yo kidnape a, lopital la fèmen. Pa gen afè radyografi, operasyon, sal operasyon fèmen. Pa maten, yo te vin la talè, yo te di tout moun al lakay yo. Ah, doktè yo vin la, yo di tout moun mèt al lakay yo? Wi. Non, anpil moun ap kite lopital la, la prale. Se yo ki di moun yo mèt ale? Kounye a la, men, m pa ka pote sa yo, paske se Kafou m prale. Ok. M oblije, m ap rete gade la pou deside. M ap rete gade la pou semèn nan pou m wè. An deside si m pa wè anyen ki fèt, m pral lakay mwen. Ebyen, ok, mèsi. Sa k ap pase jounen jodi a? Bon, mwen menm, kote w wè m kanpe la, se ou wè m oblije kouvri tèt mwen. Sa k fè m kouvri, se pa pou anyen k fè ke m kouvri. Pou m opere, se yon pwen envèsti. Pou m te opere, se pa kòb, kòmsi ke se pa lajan, se moun, zanmi k ap ban m kòb poutèt pou m sa opere. Dènye moman, gon moun m al kote l, moun nan fè m kado 2000 dola pou m te sa achte medikaman. Lopital jeneral pa gen medikaman. Èske ou konprann? Pa gen medikaman. Se yon bagay ki senp. Doktè yo, kisa yo gen? Doktè yo bay sèvis. Si w tande yon moun kanpe yo di w doktè yo pa bay sèvis, se pi gran manti. Si m ka opere, doktè yo ka pran m yo opere m, se paske yo bay sèvis. M pa ka manje, m pa ka anyen. M pa ka manje, m pa ka anyen. Se pou yo fè yon antant avèk doktè, pou yo fè yon antant avèk doktè yo. Men, ou menm antanke yon ansyen ki kouche sou do kabann lopital, anndan lopital jeneral, di nou non, kòman peyi sa te ye dan le tan e kòman ou wè l jounen jodi an, ki espwa peyi sa genyen? Bon, m pral di w, m ap ba w kijan peyi a te ye okòmansman. Depi 1950, peyi a pa t janm te nan eta sa yo. Rive nan 51, paske m fèt 28 jiyè 51, 52, 53, 54, 55, ou konprann? Lè Duvalier vin pran pouvwa an 57, lè sa, sou rejim Duvalier a, si pa egzanp misye te gen 5 goud, m mande misye 5 goud, misye gen 10 goud, bezwen bay lakay mwen manje, m kanpe m di misye l grangou, misye pran kòb sa l separe l li ban m ladan l. Gen tan dòt lòt rejim ankò k pase. Ou konprann sa m di w? Gen tan lòt rejim ankò k pase, nan rejim ki pase yo ki koz ke peyi a vin nan eta sa. Lontan, lè w te lopital jeneral, bon, menm manje yo te konn ba w. Yo te konn ba w manje. Ou vin lopital jeneral la, ou etène la, lè w gade pou wè yo ba w manje maten, yo ba w manje a midi. Kounye a, mezanmi, pa gen anyen. Peyi a pa bon. Men kisa ou wè ki te ka fèt omwen pou n ta sove peyi sa a nan nivo ke l rive la? Bon, m pral di w. Sa w di a se yon bèl bagay. Peyi sa, jan peyi a kanpe l ap dewoule la, li pa bon. Pou sove peyi a, mwen menm pou mwen, si pa gen yon dyalòg chita ki pou fèt, menm si ke nenpòt bagay, depi w wè l kanpe, l pran chèf polis sa wè, li vin plake chèf polis pou li, ou pa gen palman, ou pa gen okenn anyen, li pa se moun ki pral mouri. Sa vle di nou riske viv yon ensekirite ki pi grav de jou an jou? Li prale yon gè sivil. Li prale yon gè sivil. E peyi a pa nan si te gen yon antant ki te gen antre lè 2 epi 20 mwa. Ba medsen yo dòtwa yo, epi medsen yo se sèl souvren yo genyen, ba yo dòtwa yo, yo travay pou semèn sa m vin la, bon m ap esplike w bagay la. M vin la depi dimanch pase. Si tèlman y ap opere moun, medsen yo kanpe y ap opere moun. M vin la dimanch, yo rele m dimanch, mwen la, medsen yo pa gen dòmi non. M fè lendi, m fè madi, yo di m ap opere lendi. Moun ki pi mal ki vini, yo mete moun nan. Moun ki pi mal ki vini wi, yo pase l nan plas mwen. Yo di m ap antere madi. Madi, lè m konnen m ap opere madi, pa gen moun. Lòt moun annik vini, m pa opere. Mèkredi, menm pèpèp. Jedi, lè yo wè sa, jedi. Bagay la se tèlman vin yon ti jan. Bagay, lè yo wè sa, yo vin pran m la jedi. Ou wè, jedi yo vin pran m la, bon menm, m pa kache di w sa, e nan men nèg nan tèt mwen la, m prete w sewòm sa la, sewòm sa. M prete sewòm sa. Pou a konsyans. Se si pa gon antant, malere ap mouri. Bon, pou afè lekòl la menm, menm se kòmsi ke bon, pou afè lekòl la, moun pa bezwen pale sa, paske lekòl la nou fè 2 mwa sèlman. 2 mwa, ou nan lekòl, lekòl la fè w peye ane a nèt. Li fè w peye ane a nèt, ann serye. Wè, li fè w peye ane a nèt, li pa bezwen konnen. E kounye a lekòl la, lekòl yo kòmanse egzije w. Lekòl yo egzije w, se pou peye. Se pou peye, yo pral konpoze la, se pou peye. Ou gon minis edikasyon nasyonal, bon poukisa? Poukisa minis edikasyon nasyonal la? Pitit mwen an ap fè segond, bon menm lekòl, ki bò l lekòl, li lekòl nan Daniel Fiolet, l oblije pa ka ale, Lòbèy ap fè travaux. Si tèlman sitiyasyon an di pou nou. Manman lopital jeneral. E kòman w konprann sa k ap pase nan anndan lopital jeneral la la menm? Mezanmi bagay sa tèt chaje. Malad yo gen la pou fè dyaliz, pil medikaman, e doktè yo la yo itil nou anpil mezanmi. Yo fè anpil bagay travay enfimyè fè yo fèl. Nou menm nou bezwen pou doktè a lage san kondisyon. Nou tande doktè yo di pou n al lakay nou, nou menm kisa nou konte fè nou menm anndan lopital la? Bay nou sipoze bay. Bon, mwen se Jeune Adrien, m son endikape. M pa gen pye. E doktè yo te fè nou byen. Men si kounye a yo an grèv, son pwoblèm li ye pou nou. Mwen menm ki la, m pa ka respire byen. M gen souf kout, m fè kè, m fè tansyon. Nan sans sa a, nou pa gen lechwa, se al lakay nou, lè grèv leve, n a retounen si nou pa mouri. Men ou menm antanke yon andikape e ou se yon ansyen tou, pale nou non, kòman w konprann nan sitiyasyon ke peyi sa li menm li vin twouve l jounen jodi a? Bon, mwen m pa pale de politik, se militè m ye. Non, nou pa pale de politik, n ap pale de sitiyasyon peyi nou, kòman w konprann sitiyasyon peyi a jan l ye la, se dirijan yo ki pa met tèt ansanm ki fè peyi a konsa. Si tout dirijan yo te met tèt ansanm, peyi a pa t ap konsa. T ap gen lòd, peyi a t ap gen lòd ladan l. Si tout moun met tèt ansanm, p ap gen pwoblèm. Mèsi. Ki mesaj ou ta gen pou otorite k ap tande w la yo? Otorite yo k ap tande m la, se mete tout bagay an aplikasyon, ba peyi a sekirite, pou tout moun ka gen libète yo, regle afè yo kòrèkteman. Pou maladi ka jwenn swen, pou lòt moun ka jwenn swen tou. Oke. Ou wè klas entèlektyèl nan peyi a, se kòmsi yo mete yon mizo nan bouch nèg sa yo pou yo pa pale. Bon ti mesye sa yo, nou menm la ki nan peyi an la, nou fin fè retwo filo nou inivèsite nou, nou pa ka di bagay sa yo pa ka fèt nan peyi an. Nou pa ka fon jan nou fon konbit pou nou fè pèp la konnen ke sitiyasyon l ye la la, se pa prezidan sèlman k ka rezoud li.